jodi a sponsorize by Ana Luisa. Ana Luisa still genyen sale yo a ki se 35% off pou holiday season nan. Nou konnen holiday a preske fini, nou rete Christmas e nou rete New Year's. So, you guys, 35% off on the website pou kounya. Ana Luisa se yon vreman, vreman sustainable jewelry brand ki gen premium quality jewelry. M di nou deja ke braslè yo, chenn yo, zanno yo, goumèt yo, nenpòt sa nou ye ke nou achte nan men yo, yo pap wouye. Sonje sa, yo pap wouye. Ou ka benyen, ou ka fè nenpòt aktivite ke ou gen pou fè avè l, anyen pap pase jewelry a. Nou partner avè yo ankò pou yon lòt video e nou gen yon zanno ke nou pote pou nou, nou pote zanno, nou pote yon chenn. Chenn nan is vreman, vreman nice, you guys. M pa konnen si nou ka wè quality details la. Nou pote yon braslè pou nou, you guys, ki vreman, vreman cute. Don't forget, Ana Luisa is still having their 35% off on their entire website. 35% off sou tout website la, you guys. Al cheke yo. M ap mete paj yo a la pou ou, pou ka cheke kijan jewelry yo sanble. E m ap mete website la la avèk discount mwen anba nan description below. Al cheke Ana Luisa. Thank you, Ana Luisa, for sponsoring today's video. Hi, guys. Welcome back to our YouTube channel. We are the Diva Family. Si se premye fwa ou tonbe sou channel la, welcome. Nou se Diva Family. E si ou deja abone avèk channel la, mèsi. Pa bliye pou like, comment, and subscribe pou nou ka gade pi bèl Jeffrey. Challenge an ko kòmanse. Oh. Ok. Pou nou ka gade pi bèl lòt vlog ke nou pral poste pou nou, you guys. You guys, nou wè Jeffrey gentan kòmanse mare je l. So sa vle di, vlog jodi a se yon challenge! Guys, nou pral fè yon challenge pou nou jodi a. Challenge jodi a se, nou pral mare je nou. Nou pral ranmase koton and mete l anndan yon bòl. Let me show them the bucket. Me bòl yo. Nou pral use yon spatula. Kòman rele sa an kreyòl? Spatula, m pa konnen, m pa ka di sa. Yon kiyè, whatever. Yon gwo louch. Yeah, non, sa pa louch. Nou pral louch. Nou pral use sa pou nou mete koton yo anndan bòl la. N ap bay tèt nou on minit. Yes, on minit pou nou ka pran koton. Men li p ap fasil pou w ap pran koton, ou pa ka wè, pou w ap mete koton andedan. So, moun ki genyen pi plis koton anndan. Anndan bòl la. So, sa n ap fè, n ap pran. N ap pran youn nan kredi kat lòt. Yeah. N ap pran youn nan kredi kat lòt pou n al shopping pou 1000 dola ladan. Yes. So, si se li menm, m gen kalite bagay m bezwen achte pou bagay machin. Sa se li menm. Mwen, depi maten m ap travay mwen pou m pare pou challenge paske anpil bagay m vle achte. M pral shopping. M pral shopping. M deja pare pou shopping nan. Depi maten m ap travay, m gentan fè tout spò ke m bezwen fè paske fò m genyen challenge nan sou Jeffrey jodi a paske mwen pral shopping, ok? M gen de bagay ki gentan nan cart mwen pou 500 dola chak. Ki bagay ou gentan gen? So, depi ou pèdi challenge sa, m ap just monte anlè a, pip, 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 bam! Guys, e mwen k ap gen challenge la. Nou kwè nan mwen, right? Mwen k ap genyen. E mwen k ap gen challenge la. Dènye challenge nou te fè, mwen, wait. Ou kwè pa mwen? Non, nou pa t di ki lè alò ki te genyen. But dènye challenge ki te fèt la, m kwè mwen te fè pi byen pase Jeff. Sèt fwa si, e mwen k ap genyen challenge sa aswè a, ann ale. Mwen menm k ap genyen. Pran bagay sa pou m mete nan. So you guys, wè m deja ranje koton yo sou tab la. Tout bagay yo gentan ranje. Bon, anvan m kòmanse, ban m fè yon ti bwè, yon ti bagay tou piti la pou m chofe san m. Ou konprann? Li te mèt bwè nenpòt 5 bwè, 5 bwason, li p ap genyen m nan challenge la. Li p ap genyen m. Bon, si yon moun gentan bezwen pou bwè yon ti shot anvan l fè yon challenge, sa vle di, ou pa sou genyen. E pa sa k pral fè w genyen. M ap genyen. E chofe m ap chofe san m. M ap chofe san m kanmenm. M ap genyen. Mwen k ap genyen challenge la. I say we pick the rest up on the regular camera. Yeah, okay, there you go. Okay. Do it now. Okay. Ann kòmanse. Guys, m pare pou challenge lan. Pou m al bat Jeff. Ok? Pa gen bagay konsa. Alright, you guys. So, nou pral mare je nou kounya. Nou mare, prepare pou m al genyen 1000 dola. Pou al genyen? Pou m al genyen 1000 dola pou m al shopping, yeah. M pral fè shopping. E pa isi a. M pral fè shopping a 1000 dola sa. M deja gen bagay nan cart la. Ke ou pap achte. K ap tann mwen la. Kon m fin genyen la, m ap tou ale nan konpitè a anlè a m peze. Sèl mwen gen bagay nan cart m ap tann, m gen yon cart Amazon. Lè w tande la nou deja ranpli cart la la. Kon m moute anlè a m ap ekri buy, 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 epi boom, bagay yo ap kòmanse vini depi demen si Dye vle, menm pa se Amazon pa sou jwèt. Amazon pa sou jwèt. Wè m mare je m serye, e pou w pa di konsa m cheap. Non m mare, m byen bon. M pa ka wè anyen. M pa ka wè nothing. E m mare pa m nan 3 fwa. Yeah, mwen m pa ka wè 3 fwa, but m pa ka wè anyen. Ok, ready? Wait, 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 wait. M poko fin bagay, genlè m pa vle bagay la pou soti. Ok, I'm good. Ok. Ok. N ap al fè Siri mete yon minit pou nou. Ap tire an, ready? Sa pase. Ready? Make sure ponyèt la fò. Ready? I'm ready. Hey Siri. Put a timer for 1 minute. 1 minute, starting now. Oh, kilè w te gentan gen bagay la nan men w? Ki bagay? Of course m te deja genyen l nan men m. Se ou ki sipoze veye avè w. Ou pa t gen bò la? Non. Pou kè wè tab la plen koton? Yeah, m pa ka wè, m pa santi m ap ranmase anyen la. Mwen menm tou, non. Sa ki pase konsa? Come on, come on, come on, come on. Come on. Gad tenten mesye. Pèp ayisyen l ap kriye. Oh my gosh. M pa janm santi anyen antre nan pa m nan. M genyen. Non, e pa vre. Minit la poko rive. M genyen. M deja konnen m ap genyen kanmenm. M pa santi anyen antre nan pa m nan. Tout kiyè m ap mete pi. M ap genyen. Oh my gosh. Ok. Rive. Oh, mwen sa m fè. Non. Gade yon 1000 dola. Ou cheat. Gade yon 1000 dola. You cheated. Ki m fè cheat? Ki m fè cheat? Jeff, Je m mare, ki m fè cheat? Kouman fè pou la gen tout sa? Woman, look, I went like. Non, guys. Non, ban m di w. Guys, Ban m di w, guys. Kouman fè pa Jeffrey a gen tout sa pa M di w. Paske ou menm la gen lè ou pran yo konsa. Men ki m ap pran yo, wi. Jeffrey. Jeffrey. 1000 dola. Gade. Non, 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 ban m kat la. Kouman fè? Non, ay pran kat la. Non, kouman fè pou la gen tout sa? Paske m ranmase yo, ou pa wè tout sa yo ki devan la, ou pa wè, I don't have nothing here. Ou menm, men ki ou, gen lè, men ki ou ranmase yo. Nah, Gade, nah. ou menm nan lè w fè vit. Mwen se Jeffrey. slow m ap fè ba yo, m ap lage ba yo, wi. Very slow, wi. Kouman w gen? M touche tou mete pa m nan ladan, m pa ka ranmase anyen. M genyen, m genyen 1000 dola, silvouplè, ban m kat la. Nah, nah. Ban m kat la, ban m kat la. Kouman fè pa, kouman fè pa jwenn? Ban m kredi kat la. Kiyè yo diferan? Ou pa, eh? Kiyè yo diferan? E pa kiyè yo ye. E pa kiyè yo ye. Gon teknik nan bagay la. Monchè, ou gen lè ou menm la ou chita pran yo non. konsa, mwen, wè m pran san m, m pa fè yo vit, m pran san m se lage ti bagay konsa, leve lage yo. Leve lage yo. Ou menm la gen lè w ap rete se, mwen fè vit, mwen m pa fè vit. M pran tan m. Ou te wè ki bò koton yo ye, Non, m te di w se shrimp, non, m pa, bon, men tout sa yo ki devan m lan ou wè yo fini. W ap di se shrimp. No. 1000 dola. Guys, guys, gade pa Jeffrey. Ou vle di m Jeffrey pa cheat nan game nan? Ki m fè cheat? Je m mare, Gade pa m nan. Je m mare, ki m fè cheat? M genyen 1000 dola pou mwen la, m gen bagay nan kont la, m deja wè di, man, m tou bon la. Nou fini. Nou fini. M gen bagay nan kont. Guys, m konnen Jeffrey cheat nan game nan. Jeffrey cheat nan game nan. Ok. Kouman fè Jeffrey jwenn tout sa nan pa l la? Paske, ou menm lan w ap fè vit, m pa fè vit. M te di w se krip, krip, krip. Men mwen te se, bon, I go really slow. Se slow m fè wi, ki fè m ou wè m gen la. Gade, gade. 1000 dola. 1000 dola. Ou panse se moun nan wè kòb sa sou mwen? On nèg. Guys, Jeffrey. p ap jwenn kòb sa. Pase, non, fò m al regade videyo a. Fò videyo a regade. Fò l regade. Pase fò m wè kisa Jeffrey te fè. Ah, yeah, w ap gade, w ap wè, wi. Non, fò m wè kisa w te fè nan videyo a. Come on. W ap wè. Well, guys, well, guys, mèsi pou Guys, ann congratulate Jeffrey paske l genyen challenge sa jodi a paske misye bon sou mwen. Mèsi paske ou like, mèsi paske ou comment, mèsi paske ou abòne avèk channel la. Byenveni nan channel la avèk tout nouvo abòne ke nou genyen. Pa bliye pou like, pa bliye pou mete ti notifikasyon. Bagay la cho, m prèske mouri. Si tèlman m genyen byen, m prèske mouri. Pa bliye pou mete notifikasyon on pou chak lè nou poste on nouvo videyo si ou nouvo sou channel la, pou nou pa manke nenpòt videyo ke nou lage sou channel la, you guys. Abòne, subscribe, guys. Pou jis next time. Peace.